a, James. Oh, oh, gade yon moun, mesye. Sarah, frè m, se yon zanmi depi lontan, cheri. Vini, vini. Oh, oh. Ma chérie. Mond lan piti vre, sa fè 2 lan m pa kwaze w. Wi cheri, se chans nou. Eskize m wi mesye. Se yon zanmi m gen m pa wè lontan, eskize m wi si w wè m pa sonje salye w. Oh Sarah. Sa k gen, pa gen anyen k chanje non. Sa fè gwo fi konsa? Ah, ou konnen. Sa k regle menm? La wi. Waw, waw, waw. Oh, oh, w trese. Wi, sa w wè a li ye, paske ou konnen m te renmen, m te toujou gen rèv pou m fè dread, pou m trese. Ok? E, m kontan wè w cheri. Sa k pase? Kibò w pral la? Ou te konn fè wout sa? M toujou pase la wi. Sitou sa e wout li ye. Eskize, m ap prezante w Claudy, Sarah. Bonswa, kòman w ye? Se Sarah. M anfòm. Mwen se Claudy. Wi, se yon madmwazèl, li te lekòl menm kote trè lontan. Bon, li te gen difikilte lè l te nan lekòl lan. Ou konnen, akoz de mwayen ekonomik. Non, w a gentan eksplike zanmi w lan aprè. Non, cheri, fò m di sa, paske m tèlman kontan. Mwen plis kontan paske se sa k fè m ap di. Enben, si w ap tou eksplike l la, kijan w pral fè ban m detay, pitit, pou dat m pa wè w, sa w fè, sa w devni. Nou la, nou la. Ou konn bagay yo, yo te toujou ap voye m tounen pou ekonoma nan lekòl lan. Kounye a. Men ou te fini kanmenm, ou t al nan egzamen an. Wi, nou te ravitaye. Pa di m ou pa al nan inivèsite, non? Pa, nou poko fè sa, cheri. Ah. Se pwoblèm sa n ap diskite la avèk frè a, menm frè sa, m kapab di, l ap di ke li gen pou l travèse. Se sou sa m panche, malgre m poko gen paspò. Peyi sa se yon peyi tèt chaje l ye, pitit. Menm sa k al nan inivèsite yo. E ou menm? Mwen, m poko fini non, m gon bagay m ap aprann, men m pa menm wè fini ladan l menm, paske m pa wè kote m pral travay. Di m non kòman fanmi yo ye? Fanmi an byen chouchou. Kounye a la, ou plen fanmi nan peyi a la. Non cheri, pa vrèman. Ah, di m, ou konnen m p ap pran sa nan men w. Ou konn depi lontan m pa pran nenpòt pawòl nan men w. Ban m sou byen sa. Kounye a w ap fè ti cheve w, w ap bagay, ou pa lèd ti gason, mwen se. Ou konnen nèg yo men, tout efò m fè men, ou pa la nèg yo men, nèg yo still ap. Nèg sa yo konn tande konsèy mwen, lè m di m konn pale avè w, yo a tande pale pa w menm. Malgre menm m antre nan sijè lekòl a nèg yo menm, nèg yo di m malgre mwen m pral lekòl yo menm, yo ka vin met mwayen nan men m menm. Sa fè m al lekòl. Kisa yo di w? Yo ka met mwayen nan men m bro. Kòm e an Ayiti w ap viv. Pa gen anyen ki posib an Ayiti menm. Se pa se m serye menm. Kòmsi m al lekòl la, m al lekòl la premye menm. Sa yo menm. Nèg sa yo pap janm pozitif nan fason pa yo non menn. Sa yo menm tout bagay yo se negatif toutan se bwè 2 zewo. Sa m ap swiv yo trè lontan sa. W ap wè gen anpil granmoun nan zòn nan ki toujou ap pale de yo, ap pale yo mal. Lè w ap gade byen menn, nèg yo an seri yo chita yon sèl kote. Tankou jan w di an, ou di frè yo di yo ka okipe w, yo ka ba w lajan. Non, m dwe sa vre kanmenm. Nèg tankou mwen, m p ap ba w manti, m t ap. Non, m pa ka lage nèg yo. Nèg yo leve avè m menn. Se konsèy la m ka ba w, m ap fout kay ba w jiskaske w gaye menn. Ebyen, pa gen lechwa menn. Chak moun gen liy ba yo menn, non sèlman. Peyi a pa ofri anyen serye men, pa chita bwè kleren an menn. Lè nou pa kanpe yon inivèsite menn, ti bagay te pou bon men, ti bagay manyèl, yo te ka degaje yo byen, men de tout fason. Ok, sa te gen Ayiti sa menm. Lè tout moun nèg, tout nèg sòt ap panse ak nou menm. Bon, ban m di w non, piske sa fè lontan nou pa wè, nou pa t gen kontak byen si, se sa k fè n pa pale. Enben, ban m kite nimewo m pou ou, n a kontinye pale plis, paske wa zanmi w lan, fò m kite nou pale, e mwen m gon bagay enpòtan m pral regle. Enpòtan pou ou, l ap enpòtan, men chè. W ap sèvi m, ban m lòt ti. Kòman? Enben, ok, ban m anrejistre. M te dakò, m te kontan wè w wi, bro. Chè, mèsi anpil, Sarah. M espere ke n ap pale, n ap kapab fè yon rankont, n ap pale. Dakò. Bye. Ok. Au revoir, monsieur. Au revoir. Yeah, frè m. Mèsi anpil pou pasyans ou. Ah, pa gen pwoblèm non, frè. So, ban m esplike w. Ou wè madmwazèl la? Wi. Gade wè. Ou wè la, baz? Wi. M p ap ba w manti. Jan m wè manzè a la, menn. Yo, m pral pepennen manzè. E vre, menn? Oh, ou wè gen chè. Ah, depi w di m, m kwè. Wè gen chè, pa konsa, li. Enben, enben, nan pi lage. Wi, menn. Enben, lage li ye. Manzè gen chè, menn. Mwen pa kwè, mwen kwè manzè. Sa k pase la? Avè mwen a la, di m, sa k pase? Non, m te t ap fè wout la. M te nan wout la, epi m te vle kontinye ansanm. Ou kwè sa? Wi. Epi, e pa sa di misye di non. Ki sa l di? On lòt bagay. Se kisa? Ah, on lòt bagay. Oh, oh, lòt bagay la pa gen non? Non, pa gen non. M pa rekonèt jenòm nan. Se premye fwa mwen te wè l. E wi. Ou kwè sa? Wi. Epi e pa sa James te di nan baz non. Kisa l di? Ah, James di on lòt bagay nan baz. Kisa l di? James di w se mennaj li. Non. Wi. Sa pa nan tèt. Li pa nan tèt pa w, epi l di ke ou renmen avè l. Non, pa. Epi l al di sa nan baz ankò. Men manman baz la sezi wi. Prèske èske manman baz la rele w ti fasil. M tèlman sezi. Bon, m pa konn pou ki rezon l di sa, men. Ah, men. E wi. Ou kwè sa? Wi. M ta swete sa. Prete m atansyon. Ou sye mwen bezwen? Menm si pa w m bezwen, nou de a k ap mache. M pa ka kanpe konsa. Poukisa ou oblije pale avè m? Men ok, eskize m. Dakò. Demwazèl la m te bezwen. Etandone ke m konnen w ap toujou kanpe pou pale ansanm avè l, donk mwen m ap. Ou konnen deja m pa santi m byen, m ap jis ale, m ap kite w, n ap pale paske nou ta pral separe de tout evidans. Enben ok, dakò. Bon vwayaj wi. M pa pral lese. Pa gen pwoblèm. Sa a wi, sa gen la? Ebyen, met nimewo sou telefòn nan pou m ka pale avè w. Ok. Ebyen, Stéphanie. W ap retounen? A, m ap retounen, wi. Bon, ok. M ap tann apèl ou. A, pa gen pwoblèm, non. Dakò. Sa k ta di m ka kwaze jodi a? Oh, kanmenm se mache n ap mache, m panse m te ka toujou. Dat m ap mache m pa janm wè w. Men w pa ret nan lari an, m pa ret nan lari an. Sa vle di mache, but nou ka kwaze. Sa k ta gon pa de verite ladan. Sa sa w regle menm? Ah, tout bagay anfòm wi, sòf lekòl lan. Ya, fatigan anpil. Konnen depi lè m te fin kwaze avè w la, m pa janm sispann panse avè w. Dòmi, se de ou prèske rèv mwen baze. Oh! Waw! Ebyen se lè w wè m konsa w ap panse avè m, ou pa menm konnen m menm. E ou kwè se sa? Ou konnen m? Mwen menm se sèl fwa m wè w. Non, bon, vizaj la pa enkoni mwen. Ah bon, ebyen, kòm ou konn ap mache, petèt yon jou ou pa t deside pale ansanm avè m, se pwoblèm pa m, m kapab sa. Ban m ba w ban m ba w yon ti ide de sa m panse. Èske ou pa konn rete, ou gen yon souvni k vin nan tèt ou ke ou te fè yon jenòm kado yon grenn sere? M pa kwè sa non. Ou te fè m babay. Men ki bò sa te pase menm? Te, prèske m te ka di nou te ret nan menm katye men nou pa te konèt vrèman. Ya, yon jès li te ye kanmenm. M raple m yon istwa konsa, men kòmsi m pa t sonje se nan yon katye, men m sonje se nan yon machin ke mwen te ye. Ya, ou t ap sòti. Men m pa t fè l avèk yon lòt pèsòn ke m te gen yon siyèt nan men m, jis yon pataj m te fè l. Sa te vle di bokou pou mwen. À vrai dire, ou vrèman kòmsi yon jan ke m pa konprann istwa la. Kòman fè yon moun ke m te bay yon siyèt, m pa wè kòman sa fè vle di. Wè menm mwen la ou fè m sezi. Menm lè ou pa wè sa parèt nan vizaj mwen. Yon senp jès ka chanje yon moun konplètman. Men lè sa nou pa two dèyè sa, m pa kwè. Kòmsi se yon bagay ou te panse ou t ap reve, paske m pa wè kot sa ki enterese w lan la, yon sijè ke m te bay. Lanmou pa gen laj, pa gen fwontyè. Petèt se yon pretèks w ap pran pou te ka pale avè m. Pa okenn pretèks, non. Seryezman. Koulè zye an. Talè, on dirait que m potko ba w sirèt lan, ou t ap gade m. Yeah. Oh, wè, wè m di sa, e pa sirèt lan kounya. W ap fè m sonje avèk yon sirèt. Men e pa silwèt la ki vrèman enpòtan. Men, bote w te pou bokou. M wè w. Nou konnen depi nou piti nou gen gason nou ye. Nou pa ka egare nou menm. Nou konn sa k bon. Nou konn sa k bon, mafya pwòp pou nou. E pa mafya, pa di sa, pa entèprete konsa. Sa si yon moun koutize yon fi, se mafya l mafya pou sa. M pa di sa non, sa li menm ki pral konnen paske li konnen li konn ak ki entansyon l fè sa. M fè l yon bòn entansyon wi. Wi, m kwè w fè sa. Bon, m kontan rejwenn ou. Èske m ka di m kontan? Kanmenm. M te pale ansanm avè w, m pa ka di m pa kontan paske si toutfwa sa pa t fè ese pou m te pale ansanm avè w, m pa konn m t ap kanpe pale ansanm avè w. Vrèman? Men, kòm m wè zanmi m nan ale, m pa vle kenbe w plis non. Sa w panse si nou te pataje nimewo? On dirè ke m ap pale, m pa konn non w, m pa konn anyen. Oh, eskize, non pa m se Franck. Non pa m se Teresa. Waw, li ale avè w wi. Mèsi. Manman w konn bay non anpil. M pa konn fo. Si m ta wè a de a manman w, m t ap tèlman felisite l. Ah bon, poukisa? Ou met yon bèl timoun konsa sou tè. Bon, m p ap kenbe w twòp. Sa w panse si nou pataje nimewo? Bon, m pa kwè l ap deranje m non. Ok, ban m pa m non. Yon ti kòd la mwen silvouplè. Ah, m vrèman bliye. Tèt mwen tèlman pa la. Kòmsi ou panse se te telefòn mwen. Avèk sa, m ap panse konsa wi. Non, mezanmi, ti dam se yon pwoblèm li ye mwen. Sa pa yon pwoblèm nan, m pa sa non. Sa se yon bagay lè n ka fin zanmi epi m ta esplike w. Men nou anrejistre l. Dakò. Franck, pa vre? Ya, Franck. Ok, se te yon plezi. Mwen menm tou. Dakò. Dakò. M ale. Fè pridan. Dakò. Shit, fanm nan gra menn. E yon fanm sa nèg yo ap banm bri, nèg yo soti pou banm bri, m pale de nèg yo, nèg yo ap banm bri fanm sa, yo fè kay ray m papa. Shit. E la m pral met bèt mwen atè serye. Al chanje, chanje, bon chanje a. Bon chanje a. Antouka. On dirait que m gon apèl sou ligne nan wi, m ap rele w aprè. Ey tifi sa w genyen? Oh dat map rele w fi sa. Men menm devan lakay ou a wi vin ouvè mwen. Ou pa janm di moun lè wap vin lakay moun ou menm. Ebyen ok map vini tann mwen. Wi ok fè vit. Non, m pa mò, m ok. Ok. Poukisa w di sa? Men kounye a, m p ap manje pou m ka lejè. Men. M p ap manje pou m ka lejè. Ou p ap manje pou w ka lejè? Wi. Non, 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 non. W ap fawouche m, w ap di m lou. Non, mwen konn fòm sou so. Ok. Oh ma chérie! Sa gen la, ou pa Pou dat m rele w nan telefòn ou fè m kanpe devan pòt sa la, ki bò w t ap sòti? Oh, e pa la non m te kanpe. E ou di kalman gen kay an. N ap antre oubyen w ap resevwa m deyò? Antre, antre pitit fi. M te byen antre. M pa anvi wè m, e pa lakay la w vin la? Gade ban nou fi. On kay ou pa konnen, ann ale ti. E pa gen sèl e pa konnen, e pa kay mwen vin ye. Woy, mwen anvi tande w konsa. Kounya w pa met rad sou ou ankò? A ti pitit anndan fè cho pitit. W ap pran pwotèks. Okontrè pitit, on zen m vin ba ou la mache. Ou jan m te anvi wè w la. Ou te anvi wè m epi e pa ou ki vin lakay la. Ou tèlman près. Menm jan avè w. Met valiz ou a la wi. Non, e pa la n ap tou rete. Ou pa wè jan la fè cho konsa nan ti m t ap ba w? Lakay ou konn fè frèt deja? Mwen yo konnen w. Nou va chita sou prale wi. Ou fè m tris. Poukisa ou di sa? Paske m pa janm di m sa. Ou pa vle m konnen si m t ap vini oubyen m pa t ap vini. Okontrè, m t ap kontan. Ebyen, mèsi. Ok. Ou konn telefòn nan non? Kite m telefòn nan. An pasan, m ap di w sa oo, ou anvi wè m. E pou ou m vin la wi. Ki tenten sa w fè m avè la? M ap mache nan lari ansanm avè w, okontrè m fin sot nan lari a m fatige, piske w se zanmi m di m ap rapousuiv pou m mete w pi pre lakay ou. W annik jwenn a mouche w la, kareman, atout ou wè m fache m deplase w ret kanpe w ap pale M pa t rele w sa. E lè m rive byen anba w ap vin rele m. Ou rele m pou kisa? Kòman fè? M pa di w ke ou ka pa vle rete ansanm, men poukisa ou. Jiska mentnan e pa la pwoblèm nan ye. Atout ou wè m fache m ale, m ka konprann ke m gen fason m ou te vle pale a moun ou rete. Men atout ou wè m fache m ale, pou jous kounya w pa janm rele m sou telefòn, ni yon mesaj pou ta di m konsa, a sa w te gen la anyen ou jis rete nan ou menm kòmsi sa w konn fè w kanpe dèyè l. E si, menm si l te gen yon jou, menm si l te gen dezèdtan, si m pa t vin la pa t ap janm rele m pou te di m eskize w. Kòman m ret lakay ou, kòman m fè konnen telefòn ou gen chaj anlè l pa gen chaj? Bay dèlko lakay la. E ou granmoun, si w te vle papa w gen lajan, si w achte dèlko e ou pa vle. M ta di w pa. M ap di w tou, pa manyen m. Ah, e sa w vle la? Antouka, ou granmoun, ou fè sa w vle. Pitit ou zen m gen pou ou la. Ou menm si w wè m ou fè m fache se vre, m pa gen lòt moun pou m rakonte zen m apre ou menm a Jasmine, lè m gen ti zen yo e ba ou. Ban m al pran bagay pou ou anndan non. Ale. Ay. Ey, Limena, sa w ap bwè? Sa w gen la? E w ap mande m sa m ap bwè. Nenpòt sa genyen fi. Ok. Sa bon, w t ap rele m konsa menm tifi. Bon, mwen m panse fò al fè bagay sa. E m pa wè kot sèvant lan mete kouvèv la non, m konnen w mete sou yon nouvo bagay ki vin konsa. Yo konn wi, e sa k fè m di w sa, mwen e nan men m t ap pote l pou ou. Enben pase non fi. Oh. Yo, fwa, gade, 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 yo, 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 yo. Sa ki la? Sa ki la, jwe? Sa ki la, men? Ah, se bagay yo ap pase la, men kè m kontan la, jwe. Sa ki la? Ah, oh, machin ti pou nan baz la, la. Tout ènèman la. Ok, ok, ok. Ah, wi, se mwen, se. Yeah, m raple, m raple, sa k pase? Tout bagay te pase nèt, monchè. Wi. Sa k pase? Mwen bwè byè jodi a. Mwen bwè gòt di m bwè. E koulè. Wi. E pa koulè, monchè. Tout bagay mwen pale. Yo. Ban m di w. Ah, pale, pale. Ou konn kè m cho. Ah, ti fanm ki te vin nan baz la. Oh, ok. 100 fwa. Li gentan vin lakay mwen. Ou te bon sou mwen. Serye? M pa kwè. M pa kwè. Ou vwal di fake wi men. Pwoblèm sa m gen avè w la. Manzè vin lakay mwen, m fè tou lè bagay. Bay se wòl. Oh oh. Di mwen. Manzè ti fasil li ye frè. Bay se wòl. Oh. Ah bon, te m di w manzè ti fasil la monchè. Sa k pase, sa k pase? Kòman kòmsi, paske jan m te wè manzè vin. Li kwaze a manzè men, so manzè t ap pale a Jameson. Manzè m pran nimewo manzè men, so m pale a manzè, m di manzè vin lakay mwen. Manzè vini m fè tou lè bagay. E, san ba w manti. Ou wè pou mwen menm, m panse James ki t ap sou manzè. James, bon, manzè di James mawozo. Ey, misye yon fòkè, ey, misye fòkè, mare l ap mare vye moun. Men tout lè misye pran manzè. Anyen l pa fè. Misye pran manzè, anyen l pa fè. Anyen l pa fè. Anyen l pa fè. Manzè, manzè di sa, men manzè di konsa, kisa k fè m pa pale avè l. M di, a monchè, men, ou konnen m te w ap pale a James, monchè. Manzè di James, sa kanpe anlè pè. James. Monchè, jan w wè telefòn, wè li, jan w wè telefòn ap sone la, fanm lan ka pete yon pwoblèm konsa. Yo, wè, men. Manzè, men, manzè ka pete yon pwoblèm konsa. Ey, ban m di w. Wè, men. Ah, manzè renmen w vre, men. Ah, ok, bon, m ap met may. Ou manzè konnen tout bagay yo, monchè, wè. Wè, men, wè. Yo, fò. Yo, mwen rapid. Oh, bon, m di w. Ou rapid anpil, ah, monchè. Yo, tout lè w mete w. Tout lè w mete m tankou poul mouri a. Ah, wè, la fòs est toujours calme. Yo toujou di sa. Yo toujou di. Nèg yo pa la nan baz jodi a, men. Ah. W ap al nan Frank avèk James. Ah, monchè, wi, men. Nèg yo pa la, men. Sa, m p ap ba w manti, wè, Frank. Wi. Sa, wè, depi w pa wè l. Lè l nan fanm. Ah, on ti fanm li ye. Non, m pa, ki kote w ap misye vre, non? Men sa n ap fè, sa n ap fè, ban m di w. Ah, men, n ap lage, n ap lage, n ap tcheke yo. Ah, monchè, n ap tcheke nèg yo, men, ou konprann, men. Ah, bon, se pa le chwa, non, papa. Prèske sòti nan lis selibatè a wi mwen menm. Oh, gen news ban m non, sa k tonbe la menm? Gen news pitit. Aprè m kwaze yon ti tonton. Men e pa yon moun kòmsi m fèk kwaze non. Se yon ti eleman nou te lekòl menm kote. Men, lè n te lekòl la, m te toujou gen je sou li wi. Men l te vagabon. Te vagabon anpil epi tou, ou konnen. Manman m toujou gen yon mòd l ap di w de mèg pa fri, m pa t vle kòmsi pou m kite zye m fè m bliye objektif mwen. M pa t twò fokalize m sou li men dènyeman m kwaze l, m p ap ba w manti. Depi lè m fin kwaze l la sè m, m dòmi wi, paske dòmi fèt pou dòmi. Men, e pa kesyon de pa bon, m pa, lè m te di w se ou k pa bon, se pa paske moun ou te pran ou pa t gen dwa pran moun non, se paske moun ou te pran m pa t renmen l. Ann kite sa, ban m yon ti gason pito. M pa vrèman gen gran detay non. M kwaze li pandan ke m t ap, yon bagay m t ap sot regle wi m kwè. Jan w fè la, m ta byen renmen konn ti gason sa. Kòman w ta byen renmen konnen l e relasyon w, m mande w pou m rekonèt moun ou. Pou mwen, jan m konnen w frekan, w toujou wè moun pa bon. Frekan pa m? M ta renmen wè l mwen menm. Pou vin fè kisa? Antouka m byen kontan. Ou byen kontan kisa? Oh, ou jwenn yon moun, w ap kite m an repo. Kòman m ap kite w an repo? Kisa m fè w? M jis pale w pou byen w. Se blag m ap bay pitit ou, ou konnen w. Paske nan vi selibatè, sa w di tou selibatè e chen. A vle di e chen m te ye la? Oh, m pa di sa non pitit. Ah, ou pa serye. Antouka m byen kontan wi. Al di lè w wè ti gason m kisa w panse. Pitit m annik wè ti gason an, m pa konn si m anlè, si m atè. M kanpe m ap pale ansanm avè l, n ap pale du bon vieux temps, e kòmsi m santi e pran m ta pran ti gason an m tou al lakay mwen avè l. Epi tou, w ap Men ou konnen, ou konnen cheri, n ap jere, n ap kenbe prestij nou, nou gon standar, nou pa ka fè bagay yo nenpòt kijan. N ap fè ti ridikil men. M p ap kenbe, men wè si l ta manke vin pale avè m, m p ap menm kite l pèdi tan mwen. Dayè erè m te fè lè m te lekòl la, m p ap refè l ankò. Menm si l gen mennaj, sa m pral regle mwen. A li di tèlman anvi soti nan selibatè. Ok, sa k pou di w si mennaj pa m nan e pa nan men yon moun pou m al pran l. Men m pa di sa, m pa ka di w pa kite chans la ale. Nan pa m tande, si w wè desten remete l sou chimen m cheri, se pa. Si l gen pitit. Si w wè desten remete l sou chimen m se paske e pou mwen l ye. Sa k rele desten? Ou kwè nan bagay sa tou? Wi m kwè ladan l. E paske ou kwè ou pa kwè ladan l ou menm ki fè mesye annik di vizaj ou pa parèt se si pou mwen l parèt se lamou ou gentan te ou te gentan te rekonèt li ba ou pa ka dòmi. Wè kou tande tande wè kounya kou se mwen w ap vin fè m leson moral pandan se tan ou sonje w te di m konsa oh depi lè m fin wè ti gason an oh m etidye m pa ka etidye men m dòmi m pa ka dòmi. Pa bliye ke ou te di konsa ti gason te vagabon nan tan pa w. Ok, mwen menm li te vagabon, lè m di li te vagabon, li pa t konn ap joure fanm nan lari non. Li te konn gen anpil fanm avèk ou menm pa paw la. Kounya la ou pa konn si l marye, ou pa bezwen konn bagay konsa. Depi kilè vi prive moun te enterese m konsa? Anben antouka m byen kontan, men sèlman ma chérie, ou pa ka annik di konsa ou p ap pran tan bay sesi fò w konnen. M pa di w m p ap pran tan non, dayè ou konnen m se yon moun ki mefyant. M pa di m p ap pran tan, m ap pran tan. Men afè w ap di si l gen mennaj, si l gen sesi, si l gen sela, p ap anpeche m fè vi m. Si m ap gade sou moun ki gen mennaj, ki gen fwaye, m p ap janm fè fwaye pa m mwen menm. Ou konn si fwaye pa m nan, se pa yon kote l ye ocho. Menm jan yo di konsa kòmsi moun k al gen yon seri de moun k al legliz e plas y al kenbe pou lòt moun deyò a. Ou janm konnen? Kè brize pi rèd. Kè fi brize pi rèd. M pa regle m mwen. Antouka, m pa di w sa yon fason non, paske m pa konn ti gason an. Se ou k ap pale. Pitit ki m tande kontan ebyen la m sou lè nyaj la. M ap byen pase. Men l ap pase deyò wi. Santi, li pa konn bò isi a. Ah, sa di l pa konnen. Ah, menm si l konn bò isi a, l pa t ap, e pa nan moman m ap pale de li a pou l ta pase. M t ap byen kontan, m t ap byen anvi fè yon kout jèn jan nan moman an pou m di l sa m santi pou li. Ou konn kote l te prale? M pa byen konnen. Bon, sa sa k pwoblèm nan, w pa konprann. Kote l prale a, sa l ap regle pa enterese m nan moman an, sa m santi a se li m di w. E pandansetan, Pandan ke m di w m santi tout sa pou li a, sa ka rive, sa pa rive mache antre nou. Men kòm ou se zanmi m, m jis di w li. Ou konnen ke nan moman k ap vini an, sa ka rive swa e nan fiyansaj la oubyen maryaj dirèk. Aprè m te di papa m ap mande pou ou, vin nan pa m mande pou li menm. Bon sa k di w m pa t ap mande pou li? Bon, ou wè e pou papa m ta pral mande la wi. Ou te pral mande men m gentan pale anvan. Men ou ta tann mwen mande pou li, kote l? Li pa la. A travay. Ou pa konnen djòb li sa. Ok, si m te wè l m ta byen salye l kòm li pa la. Li pa vle rete. Kòm se yon moun ki rete lwen. Kòm sa w ap di la. M Ayiti men sa vle di chak jou m ap vin lakay ou a. M konn sa wi. Oh, e pa chèche w ap chèche nan lari a. On sèl bagay ki pou ta fè m vin lakay ou a la. Sa l ye la? On bagay ou bezwen konnen. Oh oh! E w ap vin lakay mwen pou on bagay men m ap fèmen pòt la kounye a lè w ap vin lakay mwen. Lè m di w sèl bagay la, ou menm m ap vin wè wi, sèl ou menm, e pa sèl ou menm gen la. Mwen ki pou. Ey, ban m di w non, pa ban m nouvèl ti gason an non. Oh, pa rèd ban nouvèl ti gason, pa ka tann wi. Ban m nan nou an, oh, m bezwen zen, m renmen zen, ban m ti tèt zen nan. Ki zen, e si m di w m pa konn pale, m pa pale ak ti gason ankò. Si w di m pale de li, mwen si w pa ka pa pale avè l. An pasan m te byen gen news sa pou ou vrèman, ou menm pitit. Kilè sa? Prè de 2 fwa m kwaze avè l. Yon fwa se te, m te rankontre avè l. Apa de lè m te di w m t avèk zanmi m nan, e pa lè sa non. Ou konnen m potko konn non l. Kounye a la m te kwaze ansanm avè l, nou pale. Lè sa m t a zanmi m nan toujou fè pès la wi. Malgre sa ou konnen, m still kanpe. Li te la tou, ou toujou avèk ti fi sa? E zanmi lekòl mwen yo ti fi. Oh, menm lè sa, sa vle di, tèt chaje. Ou poko, ou genlè rayi tifi a jan m wè la. Kòman m rayi l la? M pa di m rayi moun nan, men m menm jan m konn avè w, m ka avè l tou. A bon m pale, se pou ti gason an te mande m. Ou pale non, m ap tande w. Lè sa m kwaze l, zanmi m nan te tèlman ap fè pès. Men pitit, m te ret pale ansanm avè l, nou fè echanj nimewo, nou still toujou pale nan telefòn. Epi yon bon lè, ou konnen zanmi m nan te di konsa, yon ti jan pa konprann li, epi m t al deside pale ansanm avè l. Alo Bonswa Kijan w ye? M pa pi mal non e ou menm? M anfòm wi. Sanble w nan lari m tande bri machin. Wi m nan lari wi. Vrèman? E kote w ye la menm? M nan menm bò la. Ou tou prè m nan wi. Ah, epi m te byen bezwen pale ansanm avè w. M ap rive kote w la. Depi w just fè koub lan, w ap jwenn mwen chita. M ka di w, sou yon machin m just chita. Ya, men ok, m ap ret tann. Lè m rive, m mande l a kiyès l ap viv, tou sa. Anpil bagay, manman l an pwovens, papa l mouri, l ap viv avèk sè l, li fè, li fini etid klasik li, men l pa al nan fakilte, men m tande etid pwofesyonèl. Pitit fanm nan pa fouti konsa. Epi lè m ap mande l poukisa l fè bagay sa yo nan tèt.